Hello, hello, bonjou ou bonswa. Sa depan de lè ke ou gen chans w ap tande nou oubyen w ap gade nou. Nou salye ou dans le nom précieux notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Hello, good morning or good evening. I greet you all in the mighty name of Jesus Christ. Hello, hello, buenas noches or buenos días. Saludos a todos y a todas. Moman sa, ti videyo sa ke nou fè li, se paske nou santi yon pouse de la part notre Dieu, li fè nou santi ke pou nou vin pale avèk moun ki ap dòmi, ki nan yon somèy espirityèl, ki pa reveye. Moman sa se moman pou reveye ou. Epi tou, ou gen yon kesyon pou ta poze tèt ou jodi an la. Si w ta mouri jodi an, ki kote ou pral pase letènite ou? Èske ou prè pou gran vwayaj sa a? E si toutfwa ke souf ou ta kite kò sa a, pa nenpòt okazyon, ki kote ou prale? Paske apre lamò, se le jijman. Ou menm ki t ap dòmi espirityèlman, reveye. Ou menm ki te genyen gran relasyon avèk Dye, petèt konfizyon, sikonstans lavi an vin fè ke w panse Dye pa egziste ankò, epi w vin tonbe nan dekourajman, petèt ou pa gen yon frè ak yon sè k pou ankouraje w, ki pou di w tounen vin jwenn Papa. Ebyen, Papa w ap rele w tounen vin jwenn Papa. Menm amou li te gen pou ou a, se menm amou an ki toujou la. Li pa chanje, l ap tann ou de bra louvri. Pa rete tan ankò, car le temps est proche. Pa rete tan, e selon pwofesi yo k ap akonpli, selon les Écritures, nou wè ke Bondye pa rete anpil tan, e atravè mesaj l ap voye bay sèvitè, dè sèvant, pa rete anpil tan. Gen anpil moun tikè yo achte deja pou yo vwayaje. Ou menm, pandan se tan ki ankò vivan, fè yon deplasman. Kite lye somèy de mò sa pou kapab vini reveye w, pou kapab vini nan moman entim avèk Dye. Antre nan relasyon ke te gen avèk Dye. Ou menm ki te konn resevwa mesaj de Dye, ki te konn resevwa revelasyon, tounen vin jwenn Bondye. E ou menm ki potko janm konnen Bondye, kèlkeswa koulè peche w, kèlkeswa eta w te ye, ebyen vin jwenn Bondye, paske nou wè nan Ezayi chapitre premye, le vèsè 18, Senyè a di, kèlkeswa peche, koulè peche w te ye, vin jwenn mwen, menm si peche a te pi sal pase kramwazi, e l ap kapab netwaye w, kèlkeswa koulè peche a, li genyen posiblite pou l blanchi peche w, ou menm ki kwè atravè le sang de Jésus-Christ qui te vèse sur le bwa di Kalvè. Jezi Kris ap rele w vin jwenn li, pa rete anpil tan. Ou menm bèl demwazèl, menm jan avèk mwen, ou menm bo gason yo ki deyò a, ki twouve w two jèn, petèt ou pa vle zanmi w oubyen kondisip ou di, e, se yon bagay krezi oubyen moun fou ke w ap regle. Non, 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 vin jwenn Sovè a. Ou pa fou, ou pa krezi, paske vwa Papa rele w, pale avè w, ou obeyi, ou tande. Tounen vin jwenn Bondye, vini rekonsakre w, vin rekonsilye avèk Dye. Bondye di w li rekonsilye avèk nou chak maten, paske l renouvle kontra avèk nou chak maten. Chak lè ke ou dòmi, ou reveye, ebyen kontra Letènèl la rekòmanse ansanm avèk ou. Ebyen se de menm ensi, lanmou l p ap janm chanje pou ou. Tounen vin jwenn Bondye. Ou menm ki te konn ranpli, ki te toujou santi anndan w resevwa Sentespri, ou te toujou santi w anvi pale de Dye, ou te toujou santi ke, hey, ou pa gen yon meyè plas ke reste nan pye Bondye. Ebyen moman sa, ou vin santi gon divizyon ki fèt, gon dekoneksyon ki fèt. Ebyen n ap envite ou tounen vin jwenn Papa. Kontinye li Bib ou, li la parole de Dieu. E se konsa w ap vin fè, w ap vin genyen koneksyon avèk Papa ankò. Chak maten lè w leve, li la parole de Dieu, kominike avèk Dye pa de mo siplikasyon. Pale avèk Papa w, w ap rekonekte ankò. Mwen ta espere ke videyo sa kapab fè pakou, kèlkeswa kote ou menm ou jwenn li an, w ap pataje li avèk zanmi w pou yo kapab reveye. Ou menm tou ki resevwa mesaj de Dye, ki santi ke Bondye ap pale avè w, swa ou wont, ou pa vle pale pou Bondye, ebyen si w pa vle pale, sonje ke li di w l ap fè wòch yo pale. Se mwen menm avèk ou ki pou pale, ki pou fè lòt yo konnen ke Jezi Kris ap retounen. Jezi Kris renmen nou, li fè nou pwomès. Li pa fè nou pwomès richès lò, dyaman. Apre le peche, ebyen ke se lamò. Lamò fizik, men se lamò espirityèl lan, se lè ke ou dezobeyi, ou pa soumèt a la pawòl. Genyen vi apre lamò fizik sa, a, ebyen se vi etènite sa Jezi Kris vle ba ou, ou menm kote ke ou pral gen posiblite pou jwi les béatitudes, pou al jwi, pou al rete nan prezans Bondye ansanm avèk les rachetés de Dieu yo, avèk les anges de Dieu, kote ke nou tout pral fè yon sèl, nou pral ini nou nan prezans de Dieu. Jezi Kris se lavi sa l ap ba nou, se richès sa a pèpetite li vle ba ou. Li pa ofri w richès sou latè sa, paske toutan nou ret sou tè sa, se peche. Latè se peche li fè n ap repwodui. Latè se inikite, se yon pakèt de bagay mal li fè nou anvi fè. Men lè w nan prezans Bondye, lè nou va kite tè sa, lè nou va kite kò sa, ou p ap gen posiblite pou w viv yon vi peche ankò. Lè w va kite tè sa, ou p ap genyen menm vi sa ke w te genyen an, epi w pral genyen yon lòt vi. Ebyen se sa, se vi sa Sovè nou an, li chwazi pou ou. Pa pèdi okazyon. Ane 2024 sa se pou ou. Se pou ou pou kapab avanse espirityèlman. Bliye les richesses de la terre. Bliye materyèl de la terre. Men wè nanm ou, wè richès letènite. Pa gade bagay k ap pase pou de twa jou sa yo. Yo pral fini. Men wè ou menm ki pral jwi yon benediksyon ki p ap janm fini apre lè w va kite kò sa. Mes bien-aimés, soyez intelligents, soyez prudents avèk mond sa n ap viv lan pou w kapab rachte le temps, car le temps est proche. Sovè m nan voye di w car le temps est proche. Kèlkanswa kote w te gentan plonje, l'amour de Dieu suffit pou l kapab padone peche w e lave w, pirifye w, rann ou, fè w tankou yon moun ki apèn pran nesans. Ebyen, vin jwenn Sovè sa k ap rele w, vin fè esperyans avèk li. E se konsa ke ou va santi ou byen, menm jan avèk nou menm ki chwazi chemen sa deja, ki santi nou byen, nou santi nou byen lakay Bondye. Ke Bondye beni w, ke ti videyo sa pa deranje pèsòn, ke l kapab motive ou pou tounen vin jwenn Bondye. Ou menm petèt rezo sosyo yo fè ou vin pa genyen koneksyon avèk Dye, paske a chak moman ou sou YouTube, ou sou WhatsApp, ou sou Facebook, ou sou TikTok, ou vin pa genyen koneksyon ankò. Ebyen, w ap bezwen pataje nan tan ou, nan tan w te konn bay chak rezo sa yo, ou pral diminye tan sa pou kapab li Labib, pou kapab li la parole de Dieu, pou kapab antre nan kominyon avèk Dye. Que la paix et la grâce de Dieu soit régner sur chacun de nou menm ki te gen posiblite, ki te gade ti videyo sa, e ou menm ki pral pataje l avèk yon frè ou sè ou, manman, papa, kouzen, kouzin, matant, kèlkelanswa moun pwòch ou yo, ou kapab pataje li, pou kapab reveye yo espirityèlman. E se konsa, gras Bondye p ap janm sispann devèse sou ou an abondamman. Ke Bondye beni nou ak yon lòt videyo motivasyon pou kapab sonje kiyès ou ye, ou menm ki te mete pye w deyò pou kapab mete lòt pye anndan, pou kapab vin jwenn Sovè a e pou kapab genyen espwa lavi etènèl. Car la vie éternelle est la vérité. Jezi Kris di w, wi, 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 li pap, si l te konnen ke sa pa ta ka fèt, li pa t ap pwomèt nou sa, wi, paske nan Jan 14, li di n konsa ke li pral prepare yon plas, kote l ye se la nou va ye. E si pa t gen posiblite a, li pa t ap di nou. Jezi Kris pa yon mantè, Jezi Kris pa yon òm dezòd. Li te vin sou tè a, se pou l kapab fè nou wè glwa li nan yon lòt dimansyon lè nou va kite tè sa. Ke Bondye beni nou, motive youn ak lòt, pastè, predikatè, dyak, evanjelis, dam misyonè, kèlkelanswa sa ke ou konn fè lakay Bondye, ebyen djòb sa se pou nou tout, pou nou kapab motive frè nou ak sè nou yo, pou yo kapab gen lavi etènèl. A byento nan lòt videyo ankò. Tchaw tchaw, Bondye beni nou.